qu'elles puissent assister celles qui sont véritablement veuves. Que les anciens qui dirigent bien soient jugés dignes d'un double honneur, surtout ceux qui travaillent à la prédication et à l'enseignement. Car l'Écriture dit, Tu n'amuselleras point le bœuf quand il foule le grain, et l'ouvrier mérite son salaire. Ne reçois point d'accusation contre un ancien, si ce n'est sur la déposition de deux ou trois témoins. Ceux qui pèchent, reprends-les devant tous, afin que les autres aussi éprouvent de la crainte. Je te conjure devant Dieu, devant Jésus-Christ et devant les anges élus d'observer ces choses sans prévention et de ne rien faire par faveur. N'impose les mains à personne avec précipitation et ne participe pas au péché d'autrui. Toi-même, conserve-toi pur. Ne continue pas à ne boire que de l'eau, mais fais usage d'un peu de vin à cause de ton estomac et de tes fréquentes indispositions. Les péchés de certains hommes sont manifestes, même avant qu'on les juge, tandis que chez d'autres, ils ne se découvrent que dans la suite. De même, les bonnes œuvres sont manifestes, et celles qui ne le sont pas ne peuvent rester cachées. La paix avec nous. Semèn pase a, nou te kouvri avèk, m ka di, swen, vèsè premye jisko vèsè 7, dans un certain sens, menm si n te rabache 8 e 9. E ladan yo, nou te wè ke lapòt Pòl ekri Timote pou l di Timote, dans un premier temps, kòman li dwe trete avèk moun ki anndan legliz la, granmoun gason, jèn gason, granmoun fanm, jèn fanm. Li di granmoun gason yo, lè l nan nesesite pou l reprimande yo, pou l pa itilize de pawòl blesant, pawòl sovaj, pawòl di, men li di se pou l reprimande yo menm jan li t ap pale ansanm avèk papa l si l te fè yon bagay ki pa sa. E l mande pou l reprimande jèn gason yo tankou frè, en d'autres termes, manm de fanmi. E nenpòt fanmi, konprann, ou pa pral blo frè w an piblik, sè w an piblik, ou wè nou la pou imilye l, non, ou toujou fon jan pou repwoche l de sa l fè a, tout en laissant la porte ouverte à la correction. E se sa lapòt Pòl mande Timote pou l fè pou granmoun gason yo. Li di, fè menm bagay la tou. Lè w ap egzòte granmoun fi yo, se pou pa egzòte yo avèk ridès, men pou fè l sajman. Men di, w ap fè sa tankou w t ap fè l ak manman w. Men pou jèn fi yo, li mande Timote pou Timote reprimande yo tou tankou sè, men li ajoute an toute pureté. Pa bliye, Timote se yon jèn, anviwon 30 an, 32 an, petèt 33 an. E selon tout sa nou wè nan tèks yo, nou pa gen pyès evidans ke Timote marye. E nan relasyon Timote avèk jèn fi yo anndan legliz lan, lapòt Pòl vle pou Timote trete ansanm avèk yo avèk tout pureté, en d'autres termes, avèk tout respè. Li vle pou Timote trete yo tankou l t ap trete sè ki sot nan menm vant ansanm avèk li, en toute pureté. E lè lapòt Pòl rive nan vèsè 3 a, li mande Timote pou l onore les veuves, ceux qui sont véritablement veuves. Vèv yo, se moun ki, on lè, te gen mari, ki vin san mari, ki pa gen rele, ki pa gen reponn. Ki pa gen pyès moun. E lapòt Pòl di ke moun sa yo pou Timote onore yo. Onore yo nan sans sa a, se kòmsi Pòl mande Timote pou pran swen yo, pou subvenir a bezwen yo. Men, li di se pa nenpòt moun ki rele tèt li vèv pou Timote kouri al ede. Li di se sa ki vrèman vèv yo. Men li di si vèv la, li gen pitit, se ou pitit li pran swen l. Li si vèv la ta pa gen pitit, paske li te gen pitit, yon lè pitit yo mouri, men li gen pitit pitit, se pou pitit pitit yo pran swen l. E lapot Pòl, li bay yon seri de karakteristik de moun ki vrèman vèv yo. E nou pral rewè yo la ankò talè. Donk konsa, li di ke se moun ki rete dans l'isolement. En d'autres termes, se moun ki pa gen rele ni reponn. Li se moun ki depann totalman sou Bondye. Se moun ki pèsevere nuit et jour dans les supplications et dans les prières. Vèv sa yo, se pa moun ki nan fèzè de kont. Se moun tout ti tan yo, se pou lapriyè. Nan vèsè 6 la, li di, men, sa ki jèn vèv yo, pa ede yo. Paske si w al ede yo, ebyen, y ap genyen aksè pou y al nan plezi mò, pou y al nan debòch. E Pòl pral devlope sa pi plis, pi ba, e nou pral antre ladan li. Nan vèsè 7 la, li di, déclare-les ces choses afin qu'elles soient irréprochables. Lapot Pòl mande Timote pou l ansenye vèv yo bagay sa yo, dekwa pou vèv yo ka irepwochab. Ki bagay li mande pou Timote raple yo? M sot di yo talè a, ba m ap redi yo ankò. Sa k gen pitit yo, se pou pitit yo okipe yo. Sa k gen pitit pitit yo, se pou pitit yo okipe yo. E se pou pitit yo pratike lapyete. La piété des enfants, ki sa l ye? Se lè pitit lan ranpli wòl li an favè paran li. La pa vre? Pa lontan, m te di yon moun nan fanmi m ke fè byen a tèl moun nan fanmi an, se pa yon favè, se yon obligasyon. La pa vre? Si m fè byen ak manman m, se pa yon favè m fè manman m. Se yon devwa mwen akonpli. Si m pa ranpli devwa m anvè l, lapot Pòl di m pa levanjil, m pa kretyen. Li di m pi mal pase yon moun ki konvèti, ki pa konvèti. Èske w la? Si yon pitit pa okipe manman l, li pi mal pase yon moun ki pa konvèti. Paske moun ki pa konvèti a, li konnen fò l okipe manman l. M pa bezwen pale w pou yon moun ki konvèti. Ou imajine w gen de nèg ki gen dwa ap manje lakay yo, pitit yo ap manje, madanm yo ap manje, epi manman yo ap dòmi san soupe. Ok? Se pa posib. Li di tou, vrè vèv yo, se moun ki rete dans l'isolement. En d'autres termes, yo pa nan chacha. Yo rete nan lizòlman. Yo mete esperans yo nan Bondye. En d'autres termes, tout tan yo, se pou Bondye. Tout tan yo, se pou legliz. Vrè vèv yo. Vrè vèv yo, se moun ki pase tan yo dans la prière e nan siplikasyon. Yo pa nan frivòl. Yo pa nan chache sedwi moun. Paske gen yon seri de vèv nan mòd pastè Telor, frè Telor, ke lanp yo pa ko etenn, bon, madam nou la, yo abiye e y ap di koze, konprann, y ap fè yon jan pou atire, pou fè moun ki pi jèn wè yo la toujou. Tanto yo gen dwa fè byen avèk yo pou fè yo mou, pou fè yo sansib pou yo, pou fè yo vin pi fasil pou yo vale. Donk, si moun nan ka fè sa, lapot Pòl di pa mete l nan lis vèv. Nou pral li vèsè 8 a 16 la ankò, e nou, pou n antre pi fon. Vèsè 8 a 16, li di, si quelqu'un n'a pas soin des siens, et principalement ceux de sa famille, il a renié la foi et il est pire qu'un infidèle. Qu'une veuve, pour être inscrite sur le rôle, n'ait pas moins de 60 ans, qu'elle ait été femme d'un seul mari, qu'elle soit recommandable par de bonnes œuvres, ayant élevé des enfants, exercé l'hospitalité, lavé les pieds des saints, secouru les malheureux, pratiquer toute espèce de bonnes œuvres, mais refuse catégoriquement les jeunes veuves, car lorsque la volupté les détache du Christ, elles veulent se marier et se rendent coupables en ce qu'elles violent leur premier engagement. Avec cela, étant oisives, elles apprennent à aller de maison en maison, et non seulement elles sont oisives, mais encore causeuses et intrigantes, disent ce qu'il ne faut pas dire. Je veux donc que les jeunes, entre parenthèses femmes, se marient, qu'elles aient des enfants, qu'elles dirigent leur maison, qu'elles ne donnent à l'adversaire aucune occasion de médire. Car déjà quelques-unes se sont détournées pour suivre Satan. Si quelque fidèle, homme ou femme, a des veuves qu'il les assiste, et que l'Église n'en soit point chargée, afin qu'elle puisse assister celles qui sont véritablement veuves. Pòl di, si yon moun pa okipe fanmi l, si yon moun pa okipe espesyalman fanmi imedya li, li renye lafwa. Li renye lafwa. E l pi mal pase yon moun ki pa konvèti. Kèk fwa ou konn kwaze yon moun ki di li kretyen, gen ladan yo konn menm di yo se evanjelis. Epi, k ap fè yon mwa deyò san kite yon goud pou madanm. Ki kite senk, sis pitit dèyè. Epi di w Bondye a sesi, Bondye a sela. Mezanmi, ou konn kisa lapot Pòl di la a? Se pa pran swen chak jou non. Li menm pale de previzyon. Kòmsi pou fè yon bagay ki an previzyon, kit ou ta prezan, kit ou pa prezan, ke pitit ou, madanm ou, yo gen mwayen pou yo okipe tèt yo. La pa vre? Ayiti se yon peyi difisil, se pa mwen k ap di nou sa. Ayiti se yon peyi ki trè di, jwenn manje se yon kastèt. Mete rad sou timoun se yon tèt chaje. Voye timoun lekòl, nou pa pale sou sa. Ayiti se yon peyi ki tèlman difisil, 12 mwa w ap lwe kay la, li pa menm 12 jou ankò. Men se kòmsi w lwe kay la jodi a, ou bat je w epi ane a fini. E nan menm moman ane ap fini an, pwoblèm manje ap toujou la, pwoblèm rad ap toujou la, pwoblèm maladi ap toujou la. Sa vle di si yon moun ou se Ayisyen, ou pa okipe fanmi w, ou fè yon krim. Ou fè yon krim. E m ap di, ou te fè timoun nan avèk fi a, entre guillemets, ou menm avè l nou pa alèz, men e pitit la? Se pa ou ki te mete l nan mond lan? Li pa dwe manje, li pa dwe al lekòl, li pa dwe abiye? Gen de moun pou nan sanwont yo, nan iresponsabilite yo, yo di w ke se swa fi a t pa ba yo bò pou okipe pitit yo, e poutan lè w al tcheke pitit la, li gen 14, 15, 16, 18 an. Poutan se jis yo vle detache yo de responsabilite yo. M te di nou sa Solon te di semèn dènyè. Solon di yon fi ou yon gason ki pa okipe manman l ak papa l ki se yon obligasyon moral, moun sa yo dwe etire sitwayènte l, sa vle di l pa yon sitwayen ankò. Solon, filozòf, li pa levanjil non. Solon di yon moun k ap vin fè gwo pale anpil an piblik, k ap montre w se nèg ki fò, yo konn pale an piblik byen, e poutan k ap fè malèlve a manman l. Solon di, retire lapawòl nan bouch moun sa yo, pa kite yo pale. Solon, se jis yon filozòf sekilye ki pa kretyen. Demostèn di, yon moun ki pa okipe paran l, konsidere l tankou yon enkwayan e l rayi ni dye yo ni moun. Demostèn t ap pale kòm yon nèg ki kwè nan Dye, men se pa nan Yahweh, ou konprann sa m di w la, se kòmsi ou ta di yon moun ki kwè nan menm lwa. Si yon moun pa okipe fanmi l, moun sa a se yon moun ki move moun nèt. Filon di, zwazo, lè yo fin granmoun, jèn zwazo yo okipe yo. Li pa pale w de moun. Aristòt di nan kesyon manje, avan yon nèg manje, fò w asire w manman w manje avan. Èske w wè? Platon di premye dèt nou, se anvè paran nou. Paske yo te renmen nou, yo okipe nou. Sa vle di ke se premye dèt tout moun fè, konprann, se anvè paran nou. E dèt sa a, li di se la dette la plus ancienne. Donk, konsa nou di w tout sa yo pou n di w ke si mesye sa yo ki des philosophes séculiers, ki pa menm gen anyen pou wè avèk Kris, avèk l'amour de Christ, yo ap pale konsa, m pa bezwen pale w pou moun ki di w se levanjil. Si w se levanjil, ou dwe genyen lakay ou l'amour de Jésus, l'amour de Jésus-Christ. Et cet amour de Jésus-Christ fè ke ou, antanke gason, ou pa alèz pou w ap gade madanm ou nan je, pitit ou nan je, pou w pa ka okipe yo. Oh, ou santi w malad. Ou santi w malad. Vwa pou w gen mwayen, epi se chwazi w chwazi pa ede. Se pa ti koze. Donk, konsa, mes chers amis, nou menm ki se kretyen, ann fè prèv de kretyente n nan asime responsablite n anvè fanmi nou. Nan vèsè 9 a 10, lapot Pol di qu'une veuve, pour être inscrite sur le rôle, n'ait pas moins de 60 ans, qu'elle ait été femme d'un seul mari, qu'elle soit recommandable par de bonnes œuvres, ayant élevé des enfants, exercé l'hospitalité, lavé les pieds des saints, secouru les malheureux, pratiqué toute espèce de bonnes œuvres. Jan lapot Pol pale la, legliz Efèz te gon kaye. E nan kaye a, te gen non vèv yo. E lapot Pol di Timote, pa mete non on moun nan lis vèv yo, si li pa ko genyen 60 an. La pa vre? Lapot Pol estime a 60 an, konprann, gaz nan lanp lan sanse fini, ou wè sa m di w la, nenpòt ti van ka etenn li nèt, ou wè sa m di w la. Donk, li gentan di, men, Pòl di, si l pi jèn, pa pran chans. Li di, apa de laj la, li di moun sa a tou, legliz la dwe son, se kòmsi tout legliz lan dwe wè, oh, nou dwe ede sè entèl, paske se yon bon moun. Li rekòmandab pou de bòn èv. Bòn èv la gen dwa se tou senpleman son yon fanm de priyè k ap priye pou moun legliz lan. Bòn èv la gen dwa se yon moun, yon fwa pòt legliz la ouvri la, si gen yon chèz ki sal, li konnen pou l netwaye l. Si gen yon chè la sal, li konnen pou l netwaye l, etsetera, etsetera. Tout sa l ka fè, li fè l, li rekòmandab pou de bòn zèv, li gen travay li konn fè, li itil. Lapot Pòl di, pou l nan lis vèv yo, fòk li te elve timoun. Alò, sonje nan vèsè 4 la, li di, si l gen timoun, se pou timoun yo okipe l. Men pandan timoun yo ap okipe l la, se pa yon pwoblèm pou ke l nan lis moun ki vèv anndan legliz la. Depi l te genyen pase 60 an. Sof ke, menm lòske l nan lis vèv yo, se pitit li k ap okipe l. Pou l nan lis vèv la, lapot Pòl di fòk ke se yon moun ki konn resevwa moun lakay li, ki egzèse ospitalite. O, gen moun, lè w al lakay yo, gade, ou anvi rete. Yo kè w kontan, yo pa konn kote pou yo mete w. Konprann? Yo ofri w dlo, si yo gen manje, yo ofri w manje, si yo gen yon grenn, sa ou genyen, yo ofri w. Donk, moun sa yo se moun k ap egzèse ospitalite. E non sèlman y ap egzèse ospitalite, li pale de laver les pieds des saints. Sa sa vle di? Konn gen yon seri de misyonè, yon seri de apot soti byen lwen. Epi se pantouf, sandal, sa nou rele sandal bata yo, ki te konn nan pye yo. Sa vle di, lè yo rive lakay moun sa yo, kòman pye yo ye? Sal. E nan koutwazi ki genyen nan Mwayen Oryan, alò nan zòn sa yo, nan koutwazi a, se ke yon fwa etranje sa fin antre lakay ou, premye bagay ke w dwe fè, se lave pye l. Se Jezi te di kay Simon, lè Simon ap di dam nan k ap manyen pye Jezi a se yon fanm de mauvaise vie, li si Jezi te pwofèt, Jezi t ap konnen fi sa l pa t dwe touche manyen l. Jezi Kris di Simon, mwen antre la. Koutwazi yo bay a yon etranje ou respekte, ou pa ban mwen l. Ki se lave pye. Ou pa lave pye m. Si l ap lave pye m a dlo nan je l, si l ap lave pye m avèk pafen l, kite l fè afè l. Pa anmède l. L ap avè w. Donk, koutwazi sa a, se te respè. Koutwazi sa a, se te onè. Koutwazi sa a, se te bay valè a moun ki vin wè w la. Koutwazi sa a, se te fè moun ki vin wè w la, fè l santi ou t ap tann li. Men jodi a, nou pa bezwen pou pye sen lave. Si m al wè on, alò, padon, m ta pral levige m. Si m al wè on moun a soulye sa nan pye m, chosèt nan pye m, ou konprann sa m di w la, èske pye m sal? Non. Pye m pa sal. Li pa bezwen lave. Donk, nan koutim pa yo a, li te nesesè. Pa nou an, li pa nesesè. Ayant secouru les malheureux. Ki lè ou di ayant secouru les malheureux? Kòman on moun ki vèv pou pale de secours les malheureux? Sa vle di ke li vèv jodi a, men lè l pa t ko vèv, se on moun ki te konn fè byen ak moun selon mwayen l. La pa vre? Anpil nan nou, se ra pandan n ap grandi, nou pa gen yon moun nan katye kote n leve ki te konn fè yon ti byen pou nou. Se ra. Pandan m ap pale w la, la, m gen yon bann lis nan tèt mwen. Moun ki te fè byen avèk mwen lè m te lekòl, lè m te timoun. Genyen nan tèt mwen la, se yon matant. Genyen se yon vwazin ke nou kwaze nan katye. Gen moun se te sè legliz. Men moun sa yo ki fè byen sa yo, ki te konn fè byen sa yo, enben, lè yo vin pa ka okipe tèt yo ankò, enben, se kòmsi byen yo te konn fè yo, fò moun remèt yo l. Kèk fwa, se pa moun ki te konn, yo te fè byen an k pral remèt li, non. Men, tout moun konnen moun sa se yon moun ki pa t chich, se yon moun ki te konn fè byen ak moun, e tousuit, Lesenyè ap asire ke li beni. E lòt karakteristik la, se pratiquer de bonnes œuvres. Donk, lapot Pòl etabli kondisyon sa yo. Nou te wè ta, semèn pase, pami kondisyon sa, kondisyon yo, yo nan izòlman, yo gen esperans yo nan Dye, yo se moun ki nan priyè ak siplikasyon. Nou sot gen la, pa gen pi piti ke 60 an, yo jwenn rekòmandasyon poutèt bòn zèv, yo elve timoun, yo egzèse ospitalite, yo pran swen etranje, yo sekouri malere, epi yo pratike bòn zèv. Sa yo, se son de kondisyon ke yon moun dwe ranpli pou l nan lis vèv nan legliz Efèz. Vèsè 11. M ap li vèsè 11 a 13 la pou tande. Li di, mais refuse les jeunes veuves, car lorsque la volupté les détache du Christ, elles veulent se marier et se rendent coupables en ce qu'elles violent leur premier engagement. Avec cela étant oisives, elles apprennent à aller de maison en maison, et non seulement elles sont oisives, mais encore causeuses et intrigantes, disant ce qu'il ne faut pas dire. Pòl di Timote, pa mete, pa aksepte ditou foure yon non moun nan lis vèv si l jèn. Si l jèn. M pa konnen si lè y ap mete yo nan lis la, yo fè w prete yon sèman, oubyen yo fè w pran yon angajman. Paske Pòl pral di la a, jèn vèv yo p ap ka respekte angajman yo. Nan vèsè 13 la, nan vèsè 12 la, li di sa. Konprann? Donk, m pa konnen. Men Pòl di, pa mete jèn vèv yo nan lis vèv la, paske yo p ap ka respekte angajman yo. Sa k fè yo p ap ka respekte angajman yo? Elles seront vaincues par leurs désirs sexuels. Y a rive yon lè, anvi gason an ap pot viktwa sou li. Y ap chache yon nèg kanmenm. Pòl di, piske y ap chache yon nèg kanmenm, pa foure yo nan lis vèv. Pòl di, leur désir les portera à faire des choix qui les détachent de Christ. Toujou nan vèsè 11 lan, li di, lorsque la volupté les détache du Christ. Détaché du Christ, sa di si moun sa yo, yo tèlman rive yon lè pasyon an monte yo, si yo pa jwenn yon nèg anndan legliz la, y ap kase kòd. Pòl di, y ap kase kòd. E kase kòd sa, y ap al deyò, al pran yon nèg, bagay ka pral fè yo detache de Kris. Oubyen, si yo pa jwenn yon nèg pou yo marye, yo gen dwa kase kòd anba chal tou, hein. Chat konnen, rat konnen. Leur désir les portera à faire des choix qui les détachent de Christ. Lapòt Pòl di, anvi seksyèl yo ap kondui yo pou yo al marye. Alò, lapòt Pòl ap pral di nan vèsè 14 la, pa gen anyen ki mal nan remaryaj yo a. Okontrè, li mande yo pou yo marye. Men li fè konnen ke lefètke yo gen posibilite pou yo al marye, pa mete yo nan lis vèv. E si y ap mande w foure nonm nan lis vèv, foure nonm nan lis vèv, fè yo konnen sa, yo pa ka nan lis vèv. E si yo te di non, m konn tande sa. Non, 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 mwen m ap mouri, ou konprann, m ap leve pitit mwen, m pa nan afè bagay. Gason, apre 6 mwa, 1 an, ou kòmanse gade w y ap abiye yon ti jan, ou konprann sa m di w la. Epi, ou kòmanse wè y ap fè de ti chwa kòmsi pawòl la chanje. Ou konprann sa m di w la? Oubyen gen ladan yo gen dwa vini la pou yo di w, a, mwen menm, m te di m p ap marye, men papa, m chanje ide. Pòl di dekwa pou yo pa nan afè chanje ide a, konprann, e degaje yo, pa mete non yo, nan vèsè 13 la, 12 la, li di pou pa rann yo koupab, paske yo vyole premye angajman yo. Depi w pou antre nan lis vèv yo, ou gentan angaje, w ap rete vèv. Men Pòl di, moun ki pa ko gen 60 an sa yo, m pa fye yo. E yon fwa ke non l twouve nan lis vèv yo, retire l non nan lis vèv pou l al marye, ap vle di yo pa respekte angajman yo. Yo pral an koup. E lè sa a, y ap koupab paske yo te konn aksepte èd legliz la antanke vèv. Alò, jodi a, gen yon seri de moun, jenn fanm, èd nou jenn fanm nan, 40, 45, nou ka menm di 50, pa sa. Epi, lefètke yo pa gen yon mari lakay yo, y ap mache vin legliz pou yo di ke yo se vèv pou legliz ede yo. Non, biblikman, an an. Paske lanp ou plen gaz toujou. Al chache komès pou fè. Al chache yon travay. Chache yon fason pou okipe tèt ou. Si legliz ap nan ba w kòb pou lwe kay, kòb pou sesi, kòb pou sela, ou pa pral nan swe, ou al nan redi. E piske ou pa nan swe, ou pa nan redi, ou pa nan fatig, sa k ap pase? Tansyon ap monte pi wo. Ou konprann? Pou w ap manje, w ap bwè, ou pa gen strès kay, ou pa gen strès peye lekòl timoun, ou konprann sa m di w la, w chita, w ap fè zong ou, fè ti bouch ou, fè ti zòrèy, ti cheve w. Sa k ap pase la? Tansyon monte. Konprann? E tansyon monte sa a ap bay pwoblèm. Konsa, lapot Pòl mande pou ke Timote pa pran chans foure moun sa yo, paske yo pral koupab, paske y ap rive yon lè, y ap anvi soti nan bagay sa a. Koupab, se m te di w ke sanble yo te konn fè yo fè sèman. Coupable de n'avoir pas gardé leur promesse oubyen ankò leur serment. Être sous la responsabilité de l'église pour leur nourrir, loger et vêtir, se pa yon bòn ide. Lapot Pòl tou di Timote sa. Li di paske sa k fè se pa yon bòn ide. Piske vant yo Pwoblèm vant lan rezoud pou yo. Piske pwoblèm sousi lojman rezoud pou yo, kounye a, y ap mache de kay an kay. Sa w al chache w kwè? Fèzè. Y ap al nan ti pil, gwo pil. E lè yo nan fè fèzè ti pil, gwo pil konsa, yo vin danjrez. Paske sa yo pa wè, yo di yo wè. Kèk fwa, yo rive yon lè, yo pèdi tèt yo. Ka gen yon jèn gason ki renmen yon jèn fi, epi ale pou yo kraze renmen an, dekwa san peche frè a wè nan yo. La pa vre? Se pa pou nou blag, non, e. E Pòl di ke y ap gen anpil tan nan men yo, konsa, nan pa fè anyen an, y ap pral nan kesyon komeraj. Mache al penyen lakay moun, nan bay koze, di koze, fè koze. E y ap nan fèzè de kont, e y ap debòde kad responsabilite yo. Konsa, y ap bay traka. Lapot Pòl di Timote, pa okipe, pa pran swen moun sa yo ki te al redi, dekwa pou yo pa bay traka. La pa vre? Alò, sa pa vle di ke legliz pa ka absoliman fè anyen pou moun sa yo lè yo gen pwoblèm. Paske gen kèk fwa, sitou nan kontèks peyi Dayiti, gen kèk fwa moun nan konn anvi fè yon komès, se pa komès la l pa anvi fè, men se kòb la li pa jwenn. Konsa, ou ka prete l kòb la, byen ke eksperyans ke m fè, lè w prete mòd moun sa yo kòb, se kite yo kite legliz la, wi. Paske kèk fwa, piske se kòb yo prete nan men yon pastè, yo gentan konnen yo p ap remèt li, sa ki pi bon yo al nan lòt legliz. Sa ki pi bon al nan lòt legliz, lòt yo, yo disparèt nèt de lekran. Konprann? Si w ap kwaze avèk yo nan lari, si avan w te wè yo a, yo t ap mache konsa, menm kote ou wè yo konnen. Yo jenn, yo leve pye yo byen wo. E pa ou k ap wè yo. Mezanmi, Pòl pa mande pou n pa fè anyen pou moun ki jèn, tankou les mères célibataires, li pa di pou n ka fè anyen pou yo. Men, yo pa ka nan lis moun ki vèv, sa vle di tou, nou pa ka fè tout bagay pou yo. Nan vèsè 14 la, Pòl di ke, je veux donc ke jenn medam sa yo, yo marye. Se pou yo fè pitit, pou yo dirije kay yo, dekwa pou yo pa bay a advèsè okazyon de médire, car déjà quelques-unes se sont détournées pour suivre Satan. Pou evite tout pwoblèm, lapot Pòl mande pou jenn vèv sa yo pou yo marye. Men gon pwoblèm, m sispèk gon pwoblèm nan mond lan aktyèlman. Ki lè ke vin gen plis gason pè maryaj? Paske m pa konnen, moun ki konn al sou Facebook yo, m pa konn si w konn wè yon fenomèn konsa. E moun nan di m Kanada, m gen tèl laj, ou wè m di w la, e m ka okipe tèt mwen, m bezwen yon gason, gason mèt ann Ayiti, ou wè m di w la, m ap voye chache l, etsetera. Lòt la di w mwen m gen 30 konbyen tan, ou wè m di w la, m gen yon pitit, ou wè pitit mwen m ka okipe l, men m bezwen yon moun serye pou marye avè m. Tout patou se anons. Fi ki bezwen gason pou marye. M konnen d'une manière générale gen plis fanm pase gason nan mond lan. E gon fenomèn ki vin gate koze a nèt. Pandan ke gen plis fi pase gason, gon bann nan gason yo, malonnèt yo, y al chwazi pou y al pran gason parèy yo. Vin fè kantite de gason ki pou marye avèk yon fi a, li redwi pi mal. E sa, li bay ti pwoblèm. Konsa, n ap mande, souple, mesye, sonje Labib di, gason an, se pou fi li ye, e fi pou gason. Donk, pou evite pwoblèm sa yo, lapot Pòl mande pou jèn vèv yo marye, se pou yo gen pitit, dekwa pou yo kapab genyen responsablite. Lè w gen pitit pou okipe, ou gen kay pou ranje, ou gen kay pou okipe, monchè, se pa lòt ti koze. Ceux qui se marient, e gen kèk fwa, lapot Pòl di se pou jèn vèv yo marye, pou yo ka gen pitit. Men kesyon se de moun te ka poze, e sa k marye k pa fè pitit yo? Yo bezwen pitit. Men Bondye pa ba yo pitit. E gen kèk ka, yo bezwen pitit. Men gen yon pwoblèm rasyal, yon pwoblèm familyal, yon pwoblèm satanik ki fè ke moun nan, li pa fè pitit. Gen de ka, jan m sot di w la, Satan, pou l ka fè soufri dèzòm e dè fanm fidèl a Dye, li pèsekite sèvitè de Dye yo. E anpil fwa, gen de ka pou un tan, Bondye pèmèt yo fè sa. Sonje m di w pou un tan. Bondye p ap janm kite Satan pèsekite pitit li nèt ale. L ap rive yon lè, l ap di w, ou fini? Ou konprann sa m di w la? Lè l di w fini an, se pa pèmisyon l mande w non. Se pou l di w ke tout sa w t ap fè a, ou fini. Tout sa l t ap kite w fè a, ou fini. E se lè sa w gade wè, moun ki pa t ka ansent lan, li ansent epi ou tande yo di w l ap fè de pitit. Ok? Paske Bondye kase kòd la. Pandan li genyen de pitit yo nan men, l ap di dodo titit, konprann, 3 mwa pa ko pase, pitit ankò. Epi, se menm moun sa a ki te konn ap kriye paske l pa ko genyen, kounye a k ap di Bondye, c'est assez. Gen de moun, jan m sot di w la, Letènèl pèmèt yo pou yon tan, pou yo anpeche pitit, fidèl sèvitè l, fidèl sèvant li gen pitit, men pi devan, li pral ba yo. Men gen lòt ka tou, de ka eksepsyonèl, swa pou yon tan, swa pou toujou, Bondye pa chwazi bay yon seri de koup marye pitit. La pa fò? Men nou rele ka sa yo de ka eksepsyonèl. Bondye, gason an ka fè pitit, fi a ka fè pitit, tout tès medikal yo di pa gen pwoblèm, epi poutan, li pa janm fè. Oubyen, Bondye rann youn esteril. Li pa janm fè. Pafwa, Bondye kite sa fèt paske moun sa yo konn gon misyon kache. Moun sa yo konn gon misyon kache. Misyon kache a, anpil fwa, m ka menm di yon misyon kache du type prophétique, ou konprann? Paske Bondye gon travay ke li vle pou moun sa yo al akonpli pou li, pou yon timoun ki pa t sot nan senti yo. Lè sa a, Bondye konn vle pou moun nan al adopte timoun. Sa pa fò? Pou moun nan al adopte timoun. Men poutan, timoun l ap adopte a, se yon timoun ki gen yon misyon espesyal ke Bondye voye l fè. Sa vle di ke misyon konn kache, du type prophétique. Konsa, ou konn wè ke lè moun nan adopte timoun nan, ou konprann? Li konn pran du mal pou l pran desizyon an, lè moun nan nan pwosesis adopte a. Mwen m vle gen pwòp pitit pa m. Gason an konn di mwen m vle pitit ki pou sot nan senti m. Fi a di mwen m vle mwen se mwen pou pote pitit mwen 9 mwa nan vant. E yon ki di mwen m vle santi doulè pitit, etsetera. Epi pandan sa a, Bondye ap di w, moun sa a, sonje w se pitit mwen. Mwen se w pitit adoptif. E m vle pou adopte pitit tou. E si moun sa a, timoun l ap adopte a, li gen yon misyon pwofetik, l ap elve timoun sa a, paske timoun sa a, li menm, li an misyon. Li an misyon. An Ayiti, gen yon pwoblèm nan kesyon adopte timoun. Paske gen yon bann moun, menm moun nan legliz ki mechan. Moun nan nan legliz, lefètke l ka fè pitit, ou konprann sa m di w la, li minimize yon timoun yo adopte. Pa pran chans sa. Paske ou ka nan kontravansyon a Bondye. La pa vre? Ou ka nan kontravansyon a Bondye. Gen de moun ki konn yon timoun adopte, epi swa yo wè timoun nan alèz a papa, oubyen alèz a manman, oubyen si gen lòt frè, alèz, epi yo anvi di l, w a sonje ou menm se pa nan vant entèl ou te soti. Sa sa koute w? Sa sa koute w? Se yon soumoun ki twòp pou ou? Konprann? Donk, konsa, nou, Ayisyen an, gen yon pwoblèm nan kesyon adopsyon an, ou konprann? Men nou dwe fè atansyon pou nou pa nan kontravansyon a Bondye, paske Bondye konn voye yon timoun pou yon moun adopte, paske timoun sa ou voye adopte a, li gon yon misyon. Ou jis gon privilèj pou adopte timoun sa pou l akonpli misyon l. Mes chers amis, Bondye konn fè chwa pa bay moun nan timoun pou l ka adopte, pou l ka konprann tou li menm Dye antan kon pè adoptif. Ou sonje Oze, pwofèt de Dye. Letènèl di yo, plen bèl fi ann Izrayèl, plen fi ki leve nan lakou bare ann Izrayèl. Epi Letènèl mande Oze pou l al marye ak ki moun? A Gomè. Ki Gomè a? On pwostitye. On le suivant. Kiyès Oze ye? Pwofèt Bondye. Epi Bondye mande pou Oze al marye a ki moun? A Gomè. Oze di, mwen menm? Wi. Sa m fè w, Bondye? Pou se sa ou mande m. Bondye di, m vle pou w pran doulè ke Izrayèl ban mwen. Paske m marye a Izrayèl. Men se tout jounen Izrayèl ap kite m pou l al adore fo dye. E chak Izrayèl kite m l ap adore fo dye, sa blese m. Gomè konn lakay Oze wi. Epi l di, mwen menm semèn nan m pa la non mwen. Epi ki kote l ale? L al nan biznis la. Epi Gomè Oze oblije kite l ale. Epi Oze ap kouche, kouche, epi Letènèl di, al chache Gomè. Epi Oze ap rive, ap frape, kiyès? Mwen Oze, tann mwen m pako fini. Epi Oze santi l, li boule. Epi Letènèl ap di Oze, se konsa l boule m. Chak fwa Izrayèl enfidèl. Men Bondye ka chwazi fè yon moun pa gen pitit pou l ka montre l kijan l santi l antanke yon papa adoptif. Mes chers amis, tanpri, fòmèl ou enfòmèl, si w ka adopte yon timoun pou ba l yon lavi ki pi bon, fè l tande. Bondye ap peye w pou sa tande. Sa pa avèk nou? M konnen sa pa nan metye ayisyen an vre. Se yon bagay ki grav, sitou lakay moun levanjil yo. Men si w ka adopte yon timoun pou ba li yon fanmi, pou ba li yon anviwònman sen, pou ba li yon edikasyon de kalite, pou fè l grandi nan lanmou, fè l e w p ap pèdi l. Kounye a w ka di, e tout pwoblèm ki konn lye a timoun yo adopte, bagay sa yo. Sa yo se eksepsyon yo ye. Konprann, gen pwoblèm ki lye ak timoun ki sot nan senti w tou. Konprann sa m di w la, se mond lan t konsa. Donk, mwen ankouraje nou pou n konnen, espesyalman si ou wè ou pa ka fè pitit, pa gen anyen ki di ke ou pa gen yon misyon pou adopte yon timoun pou Dye. E konsidere adopsyon. Lòt bagay m ap di nan kesyon adopsyon an, Bondye konn bouche twonp moun nan. Li pa ka fè pitit. Epi, li adopte jodi, l ansent demen wi. Ya. M konn plizyè moun sa rive. M konn plizyè moun sa rive. Donk konsa silvouplè. La Bible dit qu'ils aient des enfants. Anfan pa oblije soti nan senti w. Anfan ou pa bezwen pote, ou pa oblije pote l 9 mwa nan vant. Ou ka se yon timoun ke w adopte, epi pou, alò, timoun oubyen yonn oubyen plizyè, epi pou ke ou elve yo pou Dye. Mwen gen yon zanmi mwen k ap viv nan eta Oklahoma. Epi ki gen de pitit. Men ni madanm, ni mari, tout se blan yo ye. Yo adopte de timoun. Ki timoun? Ayisyen. Epi, lè l te fèk antre ak timoun yo Etazini, timoun yo te tou piti. M sonje ti gason an, yo pa t ko konn kòman pou yo koupe cheve ti Ayisyen. Se mwen ki te koupe cheve l, paske cheve misye te grenn, men wotè, bagay sa yo. Men dènyèman m tounen, m jwenn ti tonton sa ki te tou zwit isit, kounye a m oblije ap gade misye nan je, tèlman misye vin wo. Epi, lè m ap pale avèk manman ak papa a, y ap eksprime fyète yo de pitit yo. Ti gason an bon nan bagay teknolojik, men misye pa twò renmen etidye liv, men tifi a se yon lyon. E manman an di li pa ko janm kite yon moun premye sou li. M pa konn si w konprann. Yon timoun yo pran nan katye popilè Pòtoprens yo, de timoun yo pran nan katye popilè Pòtoprens yo, ki vini fè pati de, ki adopte pa fanmi sa yo. Vwala ke ti gason nan liy pou l devni yon gwo syantifik, yon gwo teknisyen, e tifi a, sa k ap pale se pou l devni yon gwo avoka. Men si yo te ret ann Ayiti, timoun sa yo genlè pa t egziste ankò. Yo t ap gentan mouri anba men gang. Oubyen sa k ta di w kisa ti gason t ap ye jodi a, sa k ta di w kisa tifi a t ap ye jodi a. On fè sèten nou konnen ke jan yo alèz la, jan yo beni an, yo pa t ap konsa. Nou konn sa. Sa vle di, adopte des enfants se yon benediksyon pou timoun nan. Men mwen menm, lè m ap di, pandan m ap pale avèk manman, epi m di ke m kontan yo beni paske yo gen yon kòm manman, yo gen yon kòm papa. Epi manman retire pawòl la nan bouch mwen. Li di, non, se nou k beni. Se nou k beni. M pa ka imajine vi m san pitit mwen yo. Èske w la? Yo pa ka imajine vi yo san pitit yo. E kite m fè w konnen, se yon pratik antanke legliz de Jezi-Kris, ke nou tout nou se dè zanfan adopte, pou nou menm tou al chache konprann ladopsyon, jan Bondye adopte nou, pou nou adopte lòt timoun tou. M ap di selon mwa, selon mwayen. E lè w fè sa, w ap beni. Pa, silvouplè, m ap redi l ankò, gen anpil moun ki konn okouran yon timoun yo adopte l, yo konn vle antre nan sa k pa regade yo. Pafwa yo konn anvi al file kò pou y al di timoun nan se adopte w adopte, oubyen yo konn ap fè presyon sou paran pou yo di, se yon fanmi l ye. Kite papa, manman deside jan y ap fè afè yo. Sa pa konsène w. E gen de moun ki kriyèl, jan m sot di w lan, ki konn ap pale lèd a yon timoun ki adopte, e lè w fè sa, m p ap ba w manti, ou annafè dirèk a Bondye. Antouka, frè m ak sè m yo, nou menm ki marye, ki pa ko ka fè pitit, oubyen ki pa ko fè pitit, panse a la posibilite d'adopsyon. W ap ere lè w adopte yon timoun, paske ou menm tou, ou se yon pitit adoptif. Lapot Pòl di ke la femme dirige bien leur maison. Dirije mezon an vle di pran swen mari w. Dirije mezon an vle di pran swen pitit ou. Dirije mezon an vle di pran swen kay ou. Dirije mezon an vle di pran swen tèt ou. Si on fi gen kay li, bèl kay, oubyen ti gwo kay, ti kay, epi ou pa pwòpte l, ou pa dirije kay ou non. Se yon bagay ki grav wi. Lè on fi pa pwòp. A pa vre? Bagay grav wi. Lè yon bagay ki grav pou yon fi pa fin. Donk konsa, li enpòtan pou medam yo, kit nou gen timoun, sa ka gen timoun, pou nou dirije kay nou byen. E an ajisan ensi, la jeune femme, li p ap bay ènmi l yo avantaj sou li, e l p ap bay Satan avantaj sou li. Men lapot Pòl di, malerezman, nan fen vèsè 16 la, excusez-moi, nan fen vèsè 15 lan, li di ke, car déjà quelques-unes se sont détournées pour suivre Satan. Gen kèk jèn moun ki rive yon lè, yo kite Bondye, y al suiv Satan nan rechèch yon mari. Vèsè 16 la, si quelque fidèle, homme ou femme, a des veuves qui les assistent, et que l'Église n'en soit point chargée, afin qu'elle puisse assister celles qui sont véritablement veuves. En d'autres termes, si ou gon moun nan fanmi w ki vèv, djòb ou se pran swen l, legliz pa oblije al okipe l. Manman m pral genyen, m kwè, 77 an. Wi. Manman m pral gen 77 an. Se nou menm pitit yo pou okipe l. Menm si o debi gen plizyè legliz, legliz isit la, m pa ka al kanpe sou chè pou m di ke manman m se vrè vèv paske li depase 60 an. Non, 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 non. Djòb nou, se nou menm pou okipe l. Konklizyon Pòl la, se ke nan kongregasyon an, nou dwe asime responsablite nou anvè fanmi yo. Nou pral pran vèsè 17, n ap rive jis nan vèsè 25 lan, byenke m ta dwe koupe l, men m ap fè tout nèt an blòk pou n ka jere lè a. Vèsè 17 a 25. E seksyon sa enpòtan anpil. E m ap mande nou pou n prete, alò, tout seksyon enpòtan, men prete yon ti atansyon anplis a sa. Que les anciens qui dirigent bien soient jugés dignes de double honneur, surtout ceux qui travaillent à la prédication et à l'enseignement. Car l'Écriture dit, tu n'en muselleras point le bœuf quand il foule le grain, et l'ouvrier mérite son salaire. Ne reçois point d'accusation contre un ancien, si ce n'est sur la déposition de deux ou trois témoins. Ceux qui pèchent, reprends-les devant tous, afin que les autres aussi éprouvent de la crainte. Je te conjure devant Dieu, devant Jésus-Christ et devant les anges élus, d'observer ces choses sans prévention et de ne rien faire par faveur. N'impose les mains à personne avec précipitation et ne participe pas au péché d'autrui. Toi-même, conserve-toi pur. Ne continue pas à ne boire que de l'eau, mais fais usage d'un peu de vin à cause de ton estomac et de tes fréquentes indispositions. Les péchés de certains hommes sont manifestes, mais même avant qu'on les juge, tandis que chez d'autres, ils ne se découvrent que dans la suite. De même, les bonnes œuvres sont manifestes, et celles qui ne le sont pas ne peuvent rester cachées. La pa bon? Vèsè 17 la, li di que les anciens qui dirigent bien soient jugés dignes d'un double honneur, surtout ceux qui travaillent à la prédication et à l'enseignement. Nou sonje nan chapit 3, depi nan vèsè premye, li te di, si quelqu'un aspire à la charge d'évêque ou ankò ansyen, il désire une œuvre convenable, grandiose, et cetera. Mo ke yo tradui pa ansyen an, se presbuteros. Li vle di homme âgé. Tout kou, li tou vle di vieillard. Men se menm mo sa a yo tradui pa ansyen. Lè yo tradui l pa ansyen, li se yon pozisyon anndan legliz la. Yon ansyen se kiyès li ye? Se yon pastè k ap okipe mouton yo. Yon ansyen, se yon evèk ki gen chaj sou do l pou l dirije lèzafè de legliz. Yon ansyen, se sa anpil fwa moun yo konn rele presbit la, sa yo konn rele sirentandan. Yon ansyen, se sa l ye. Donk, se yon responsablite eklezyastik ke l ye. Donk, pou moun nan ansyen an ou ankò evèk la, jan n te wè nan chapit 3 a, nou te gen yon bann kondisyon ke l dwe respekte. Nan chapit 5, nan vèsè premye a, Mo presbuteros sa, yo te tradui l pa homme âgé, paske li te di ti mo, lè w ap rale zòrèy granmoun yo, se pou w fè l avèk dousè. Men nan vèsè 17 la la, ansyen an, se yon tach, se yon pozisyon l ye anndan legliz la. Lapot Pòl di, si yon moun ansyen anndan legliz la, e l fè djòb li byen, li merite doub onè. Sa sa vle di, doub onè? Semèn pase, m te di w ke mo onè a, rasin li se timè, e timè a vle di gran pri. Sètadi, se kòmsi lè yon moun ansyen anndan legliz, e l fè djòb li byen, legliz la merite ba li yon salè. Men akote de salè la, ki dwe ka okipe tèt li, byen si, piske li nan sèvis legliz la tout tan, se de legliz, se legliz la, travay legliz la l ap fè. Legliz la dwe l tou pou yo respekte l, pou yo onore l. Anpil fwa, on seri de sèvitè anndan legliz yo, yo redi. Yo dirije yo nan reyinyon tout jounen. Y ap prepare mesaj. Y ap prepare ansèyman. Yo vin bay mesaj. Yo vin bay ansèyman. Epi, legliz la pa janm ba yo menm on pyas. E sa k konn vin pi dwòl la, se pandan legliz la pa ba yo on pyas la, menm legliz la, lè yo gen pwoblèm, kot ki moun y ale? Kot moun sa? Sa vle di ke bagay la konplike an Ayiti. Bagay la konplike. Rezon k fè l konplike, sitou, se paske afè kretyen yo pa bon. Kretyen yo ap viv nan povrete. Pa gen de moun, se pa chich li chich, non, se gen l pa gen, wi. La pa vre? Gen de moun, se pa chich li chich. Se gen l pa gen. Men m konnen tou gen de moun, y al nan konpetisyon yo gen. Ou konprann? Tèlman yo chich. Ok. Men moun sa yo, w ap konnen yo. Pa gen de moun ki tèlman renmen bay, ann di l gen de grenn fig, li gen twa pitit. Èske fig la kont? Non, l pa kont. Epi l pran yon grenn, li bay timoun yo, l di men separe, epi l gen yon vwazen ki gen kat, li di men bay timoun yo. Se pa anvi bay ki fè l bay? Anvi bay ki fè l bay. Kounye a, si vwazen an pa konnen se de l te genyen, epi li bay yonn a pa l yo, li bay yonn a pa l, li ka di, oh, entèl konnen m gen kat timoun epi l ban m yon sèl grenn fig. Sa di, ou konn fè sakrifis pou moun nan, men moun nan pa rekonèt se si w fè sakrifis. Sa rive, wi. Sa rive. Ou konn touche yon ti kòb. Epi ou konn yon moun ki gen pwoblèm, ou fèmen je w sou pwoblèm pa w, ou ba li ti kòb la, epi pou li, swa l twouve ou manke ba li, oubyen l di si w ba li sa, nan ki kantite? La pa avè w? Men m ap di w, kit yo konprann ou, kit yo pa konprann ou, toujou fè byen, tande. Toujou fè byen. Donk, legliz la, m vle pou n konn sa. Legliz Kretyèn Eau de Vie, nou gen responsablite envè les pasteurs de nos églises. Nou gen responsablite envè. Nou gen responsablite envè m. Ok? Yeah, uh-huh. Nou gen responsablite envè. Nou gen responsablite avèk tout kolèj pastoral la. Nou gen responsablite envè yo. Donk, antouka, degaje nou, hein. Pòl mande pou yo sonje ke yo ansyen yo digne de double honneur. Aparaman, se paske legliz lan genlè pa gen abitid pou te bay pastè a kichòy, bay pastè a ti kòb. Lè Bondye rele m nan ministè, lè m wè vre, se tout bon vre, ke m oblije ale. M te di Bondye klè. Ou konn pastè se djòb ki gen move repitasyon. Paske yo toujou di depi w pastè, si w gen yon ti kostim sou ou, yo di w se kòb fidèl ou pou w achte l. Ou konprann? Si w gen malè, Ou achte yon ti machin, bon pwoblèm nèt atò. Ou konprann? Se kòb Fidel. Donk, konn sa k pase, Jezi? Gon sèvis w ap rann mwen, wi. Si w vle m fè djòb la, tanpri, fè vant madanm mwen a pitit mwen pa depann de sa nou bay nan ofrann nan, ba li pou Jezi. M te vle l konsa. Men sa m ka di w tou, Bondye reponn priyè m nan, wi. Sa pa vre? Li reponn. Men sa pa anpeche, lè y ap joure pastè, m blese, wi. Ou konprann sa m di w la? Lè y ap di pastè vòlè, pastè sesi, pastè sela, m blese kanmenm, wi. Paske, ou konprann sa m di w la? Ou konprann? Donk, sa vle di ke nou dwe konprann. Nou dwe, pastè yo, nou dwe konn sa. Menm si swa n pa gen gwo mwayen oubyen n pa gen mwayen kounye a pou n okipe yo, men nou dwe konnen nou dwe okipe yo. Nou dwe konn sa. Vèsè 18 lan di poukisa nou dwe okipe yo. Vèsè 18, li di, car l'Écriture dit, tu n'en muselleras point le bœuf quand il foule le grain, et l'ouvrier mérite son salaire. Ou janm wè, pandan on bèf ap raboure latè, yo mare bouch li? Non. Ou janm wè pandan y ap chaje cheval, milèt, gwo sak diri nan vale Latibonit lan, bon, nou konprann bagay yo kounye a. Nou janm wè bouch yo mare? Non. Kèk fwa ou konn wè pandan cheval la anba kout anba diri a, epi l ap pase bouch li konsa. Oubyen sou wout li, l ap kwaze de twa ganch, li pase bouch li pran l. Li pran yon bagay. Pòl di l, Jezi di l, ou pa mare bouch bèt la k ap travay la. An dòt tèm, tout moun wè k ap travay nan legliz la, legliz la dwe yo pou l okipe yo. E sa li chita nan Detewonòm 25, vèsè 4. Deutéronome 25, verset 4. En tant que peuple de Dieu, les pasteurs, les leaders d'église ki focus sou travay legliz lan, li merite pou nou peye yo. Verset 19. Ne reçois point d'accusation contre un ancien si ce n'est sur la déposition de deux ou trois témoins. Pa bliye, depi n di ansyen, nou wè pastè, nou wè evèk, konprann, nou wè lidè legliz, nan mòd moun yo, gwo lidè legliz la. Lapot Pòl di a Timote, si yo vin pot yon akizasyon kont yon lidè legliz la, yon ansyen oubyen yon dyak, se pou moun nan vini avèk prèv. Sa pa fò? Se pou moun nan vini avèk prèv. Yo di de ou twa temwen. Kèkfwa prèv la gen dwa se pa temwen, gen dwa se lòt evidans ke w genyen. Poukisa lapot Pòl mande de ou twa temwen? E pou legliz la konnen fò yo gen de ou twa temwen. Se pou moun pa fè koze, pou moun pa akize fosman yon sèvitè de Dye. M ap pale yon zanmi m yè, epi l ap di mwen ke yo hack computer li, yo pran kontwòl computer li, e nan pran kontwòl computer li, moun teknisyen ki fè bagay sa a, li voye anpil done sal sou computer l, epi apre kwa kounye a, li ale pou l fè lapolis vin lakay li. Epi, men misye pa konn absoliman anyen nan sa yo fè a computer l la. Li pa konn, li pa menm konnen si yo te gentan alète lapolis kont li. Epi, m di misye, èske ou gen istwa, ou, se pou bat pou fè gen istwa travay ou te fè sou computer? Li di, non, non, tout bagay gentan regle, ou konprann sa m di w la, paske moun nan te fè sa, se pou l te ka fè yon kòb sou mwen. Sa pa vre? Sa di gen tout fòm akizasyon jodi a. Tout fòm. Sa vin pi konplike. Men kèlkeswa sa l ye a, fòk genyen de ou twa temwen, fòk gen prèv palpab. E Pòl fè sa, se nan sans pou l kapab pwoteje moun, lidè anndan legliz la, ke lòt moun gen dwa rayi, tou senpleman paske yo rayi yo, yo bezwen mete yo nan movèz posti, epi pou yo pa fè dosye mete sou do yo. Kesyon de ou twa temwen sa a, se Detewonòm 17, vèsè 6, Detewonòm 19, vèsè 15. Yon akizasyon kont yon moun, li iresevab si li pa sipòte pa de ou twa temwen. Bondye vin avèk prensip lan pou ka fè moun sispann monte dosye sou moun e moun sispann elimine moun sosyalman oubyen moralman. Lapot Pòl te ekri ak pèp Korent la nan 2 Korentyen, Pòl di, m pral vini, lè m vini, m ap regle tout bagay sou ke de ou twa temwen. Li di, toute affaire sera réglée sur la déposition de deux ou trois témoins. En d'autres termes, se pa tout bagay yo vin di w sou yon moun pou prese vale l. La pa vre? Se pa tout bagay yo di w sou yon moun pou prese kwè l anndan legliz la. Gen dwa se yon vye sè. Lè m di vye sè, pa minimize non. Ou konprann? Gen dwa se yon vye frè. Pa lefèt ke moun sa a se yon moun ki nan yon sitiyasyon egzekrab, epi kòm li al gade wè moun sa ap monte, epi l bezwen kase fe moun sa k ap monte, al mete yon dosye plake sou do l. Atansyon, se pou gen prèv, tande. Paske moun rayi moun pou tout ti bagay. E malerezman nan legliz, gen lè moun yo gon on loup, on longue vue, sa l ap chache se fot l ap chache. Amen. Nou wè, li wè frè Eli la, l ap wè si l ka jwenn yon fot nan men frè Eli. De tèl sòt ke si frè Eli leve pye l, epi yo gade pou wè ki otè. Konprann, frè Eli leve pye l. Wè, wè, wè jan misye leve pye l byen wo. Bon, wè, bon, si pye m te kote l la, nèg sa t ap kraze pye m. Epi yo fin di sa, apre sa, yo di, bon, frè Eli kraze pye m. Ok. Pa pran pawòl nan men moun san prèv, tande? San prèv. E m sonje gen yon ka, sè a kareman li di frè a ke l pral akize a, Bondye fè se pawòl pa m kont pawòl pa w. Li pral akize l, wi. Li di frè a p ap gen prèv pou lave tèt li. Èske w la? Donk, sa vle di ke gen moun ki mechan, ki kite Satan pran lespri yo, ki bezwen akize moun anvan ou pran, antanke òm de Dye, lapot Pòl di Timote, pa pran pyès plent yon moun pote kont yon frè, kont yon sè, si l pa gen de ou twa temwen. Men, lapot Pòl rekonèt tou, nan ansyen yo, nan lidè legliz yo, nan pastè yo, gen ladan yo ka fè sa ki mal. Li di a Timote, sa ki peche yo, ceux qui pèchent, reprends-les devant tous, afin que les autres aussi éprouvent de la crainte. Gen moun ki pran vèsè sa a pou di ke si yon frè anndan legliz la fè yon bagay, se devan tout legliz la pou lage bagay la. Labib pa janm di l konsa. Nan Matye 18, Jezi di kisa pou n fè avèk frè, sè ki anndan legliz la ki fè yon bagay ki mal. Li lè moun nan fè yon bagay ki mal, Matye 18, li di, ou menm ki konnen l fè sa ki mal la, al kote l pou kò w. Ou wè si w ka fè l repanti. Ou wè objektif lan, se pa vann, se pa avili. Objektif lan se restore. Men jodi a nan legliz gen plis tandans pou vann, pou avili. Moun nan fè yon bagay ki mal, ou wè l fè yon bagay ki mal, ou te ka antann ou pou moun nan repanti, pou sa rete la antre nou, ou konprann sa m di w la, tcheke sou frè a, tcheke sou sè a pou wè si tout bagay nèt anfòm, men poutan sa w fè, w al vann ni. Men m ap di w, vann jodi, vann demen. Si w vann yon moun jodi a, w avili yon moun jodi a, ou pa bezwen pè. Pa w la ap rive, paske sa w plante, se li w rekòlte. Sa fè m panse avèk yon jèn dam nan yon legliz ki te cho pase levidanse pou jwenn fot nan lidè Nan jèn anndan legliz la. E lè youn nan frè yo fè yon bagay ki mal, manmzèl danse. Li cho. L ap chofe bagay la pou bagay la pa mouri. Epi efektivman, sa l te bezwen l jwenn li, li chofe l. Men l panse li menm sa p ap janm rive l. E poutan, ou konn sa k pase? Sa vin rive l. Kounye a, ou konn sa k pase kounye a? Li te pou kò l ap chofe lè pa frè a. Kounye a, tout legliz la kounye a cho! Ap chofe pa l la. La pa fò? Nou nan wout la pou n al nan syèl. Nou se yon bann kokobe. Nou pa ka mache nòmal. Gen nan nou se pye nou t bon, bra nou pa bon. Gen nan nou se bra nou t bon, pye nou pa bon. Ou konn sa pou n fè? Se pou nou mete men nan lamen. Len soutni lòt jiskaske n antre nan wayòm Bondye a. Se pa fot pou w ap chache. Se pa akizasyon, se pa dosye pou w ap chache met sou do frè w, sè w. Se bat pou w ap bat pou nou rive ansanm. Men lapot Pòl di, sa yo ki peche, ansyen yo, pastè yo ki peche, se pou Timote reprann yo, rale zòrèy yo devan tout, dekwa pou kapab fè lòt ansyen yo gen krent. Maintenant, le gros du problème dans ce verset, kisa ki tout la? Kisa ki tout la? Èske se tout manm legliz yo? Oubyen se tout lòt pastè yo? Paske prensip legliz lan, nan Nouvo Testaman, dwe gen yon leadership pliryèl, dwe gen plizyè moun. E gen moun ki panche pou sa ta fèt devan tout legliz la. Men sa ke m konnen, lè w reprimande yon pastè devan tout legliz lan, se kòmsi w di l tou pa pastè ankò. Paske gen fidèl, y ap vann li, y ap imilye l, y ap imilye fanmi, y ap imilye pitit li, ou konprann sa m di w la, l p ap ka fè absoliman. Konsa anpil nan teyolojyen yo, anpil nan kòmantatè yo, yo plis panche devan tout la, se devan lòt lidè yo. Devan tout lòt lidè yo, dekwa pou lòt lidè yo ka mache sou 13 pou yo pa pile 14. Zanmi m yo, objektif nou se pa pou imilye frè n, imilye sè n. Objektif nou se dwe nou beni, ankouraje sa k tonbe yo, sa k peche yo, pou yo repanti, pou n ede yo. Konsa, sa k peche yo, nou pa dwe fèmen je n, men se reprimande yo. Mwen menm m plis panche devan tout lòt lidè yo, dekwa pou lòt lidè yo, konprann, ka konnen kòman pou yo viv. Paske m konnen al fè l an piblik, sitou nan peryòd Facebook sa a la, ayayayayayayay. Konprann? Se ap pi grav. Vèsè 21. Je te conjure devant Dieu, devant Jésus-Christ et devant les anges élus, d'observer ces choses sans prévention et de ne rien faire par faveur. Lapot Pòl di Timote, tout bagay m sot di w la yo nèt, obsève yo, konprann, pou fè ni Bondye, ni Jezi Kris, ni zanj yo k ap obsève w, konprann, pou kè w kontan, e fè l san achte figi. Mentnan, kisa lapot Pòl mande pou Timote ansenye a san achte figi a? Pa egzanp, se pou Timote raple moun yo, si yon moun pa okipe fanmi l, li pi mal pase yon moun ki pa konvèti. Li dwe fè moun yo obsève sa. Se pou etabli kondisyon pou moun mete yon moun nan lis non vèv. Se pa paske yon vèv nan fanmi w, epi l gen 40 an pou al foure non l nan lis la. Apot Pòl di fò l gen 60 an pou pi piti. Apot Pòl di tou, se pou refize, konprann, mete nan lis vèv yo, konprann, nenpòt jèn vèv, kèlkeswa pololo yo ba ou. Lapot Pòl di Timote pou l raple ke jèn vèv yo dwe marye. E sa l dwe sonje, se pou ke san achte je, san patipri, bon ansyen yo ki diy de doub onè yo, pou yo onore yo. Pou ke Timote pa resevwa akizasyon kont yon ansyen si pa gen de oubyen twa temwen. Epi pou Timote korije piblikman ansyen ou ankò pastè ki tonbe nan peche yo. Vèsè 22. Li di, N'impose les mains à personne avec précipitation. Pòl ap pale a Timote. N'impose pas les mains à personne avec précipitation et ne participe pas au péché d'autrui. Toi-même, conserve-toi pur. Mentnan, lè yo di n'impose pas les mains à personne avec précipitation, la konpreyansyon fasil se òdinasyon. Sa di pa al òdone on moun avèk presipitasyon. Pa al fè on moun, òdone on moun antanke pastè, konprann, nan kouri. Men se pa sa sèlman ki konn genyen. Nan legliz primitiv, yo te konn fè enpozisyon dè men sou frè ak sè ki te nan kont ki vin rekonsilye. La pa bon? Yon frè te nan kont a yon sè, oubyen yon sè te nan kont a yon lòt sè, epi yo rekonsilye. Lè yo rekonsilye a, konprann lidè yo konn fè enpozisyon dè men sou yo, epi pou yo pa kite bagay sa rive ankò. Dezyèm okazyon ki konn gen pou enpozisyon dè men, se enpozisyon dè men pou restorasyon de yon ansyen oubyen yon pastè ki peche. Si yon ansyen oubyen yon pastè di ke bon, sa m te fè a, m rekonèt tò m, mwen vini pou ke mwen tounen nan kò ankò. Yo te konn enpoze men sou yo. Fè enpozisyon dè men. Twazyèm nan se òdinasyon. Lè pou moun antre nan ministè la, yo òdone l, lapot Pòl di Timote, pa fè anyen, pa enpoze men avèk presipitasyon. Mentnan, sa Pòl vle di, si yon ansyen te peche, li kouri vin di w li repanti, pa kouri al kwè l repanti vre. Se pou wè èske vre li pwodui fwi repantans. Sa se lenpozisyon dè men pou la restorasyon. M konn wè sa anndan legliz. Gen yon lidè, yon moun ki aktif, konn fè yon bagay ki mal, epi kòmsi l ap prese ranje bagay yo pou ke l ka tounen fè travay li pou moun pa konnen, etsetera, etsetera. Men, lè konsa, pwoblèm nan pa rezoud. Pa kouri fè enpozisyon dè men avèk presipitasyon. Lapot Pòl sispèk tou. Gen nan ansyen yo ki ap tonbe nan peche. Se paske yo pa t ko gen matirite, yo pa t ko konprann djòb la, yo pa t ko konprann egzijans lan. Konprann? Ki fè ke se kòmsi yo te òdone twò bonè. Epi Pòl di Timote, pa kouri òdone yon moun nan ministè twò bonè. Pa kouri òdone yon moun nan ministè ke w pa konnen. Mentnan, ou gen dwa ap òdone, responsab pou fè yon òdinasyon, epi ou manke konn moun nan. Sonje sa m di a byen, tande l byen wi. Men lidè ki sou tèt li ki mande w òdone l la, li konn moun nan e l si ke moun nan prè pou l òdone. Lè sa a, ou jis itilize bòn fwa lòt moun nan pou fè travay la. Men dan tou lè ka, pa enpoze men sou yon moun avèk presipitasyon. Ministè se yon bagay ki difisil anpil. Dayè, m p ap fin, m ap difisil pou m konprann kisa yon moun vin fè ladan l si Bondye pa rele w klè. La pa bon? Kisa yon moun vin fè nan ministè pastoral si Bondye pa rele w vre pou vin pastè? Ofrann, si se nan legliz Odevi moun sa ye, l fini. Dim, m pa ko janm wè yon dim ki fè tèt mwen ta vire. Ok? M pa ko janm wè. Dayè, Nou gen kenenpòt senk pastè ki asèmante, ki nan staff sa la, legliz sa, san konte lòt pastè ki pa ko asèmante. Yon ti dim ki ta genyen, pa egzanp, 5000 dola, 6000 dola, alò 30, 25 000 goud, 30 000 goud, yon dimanch. Si n ap divize l, konbyen jou l ap rive la? Alo? Mwen di w, konprann, non? Donk, gen moun ki renmen pou yo vin pastè, pou yo ka rele yo reveran. Tit pastè, reveran pastè. M plis wè l on chay ke tout lòt bagay. Ok? Se yon gwo, gwo bout chay. Donk, silvouplè, pa fòse vokasyon w. Kite se Letènèl ki rele w e ki konfime apèl ou pou fè travay li. Paske djòb la, li difisil anpil. E lapot Pòl di Timote on fwa ankò pou l konsève l pur. Li te di Timote pou l egzèse l a la pyete. Li te mande Timote pou Timote veye sou tèt li. Li te mande Timote pou l gade yon relasyon pur avèk jèn medam nan legliz la. Kounye a, li mande Timote pou l konsève l pur. En d'autres termes, le leader chrétien doit être toujours, doit s'évertuer toujours à être un homme modèle du point de vue moral et du point de vue spirituel. Timote pa dwe prese al òdone moun. Vèsè 23, li di, ne continue pas à boire que de l'eau, mais fais usage d'un peu de vin à cause de ton estomac et de tes fréquentes indispositions. M ap reli l. Ne continue pas à boire que de l'eau, mais fais usage d'un peu de vin à cause de ton estomac et de tes fréquentes indispositions. Dabò, nou ka wè ke lapot Pòl mande Timote pou l bwè yon ti gout ven. Poukisa? Pou rezon medikal. Paske Timote te konn renmen endispoze. E aparamman, diven an, li gen pwopriyete ladan l ki pou pèmèt ke sa pa rive oubyen sa diminye. Sa se premye bagay. Pòl te bay enjonksyon an kòm yon medikaman. Paske gen anpil tafyatè, yo di w, premye mirak Jezi fè, se dlo tounen diven. Yo mèt pa konn al legliz yon jou, yo konn Jezi Kris fè dlo tounen diven. Dezyèm vèsè yo renmen, se vèsè sa. 1 Timote 5, vèsè 23. Yo di, lapot Pòl di Timote pou Timote pran un peu de vin. Men yo bliye ke se te pou rezon medikal. Dezyèm bagay m vle fè atansyon, fè nou wè nan vèsè sa a, se le mo oinos. Oinos pa vle di bwason alkolize, li vle di ji rezen. En d'autres termes, Pòl mande Timote pou l bwè kisa? Un peu de vin, ji rezen, ki ka petèt lejèman fèmante, paske kèkfwa, nan kilti sa, nan kilti sa, ou konn bwè diven an. Men se pa diven ki fò, se diven ki, nan mòd moun yo, ki fèb. Men nèg la bezwen bwè gwo bwason di li, gwo alkòl li, epi li vin pran. Nèg la pran on kann ankò, on wonm 5 etwal, epi men vèsè sa l pran pou l jistifye wonm 5 etwal. Ann serye non, mezanmi. Nèg la ap neye tèt li a prestij, epi neye tèt li a prestij la. Se pa pou di w demi oubyen on ka nan boutèy la, non. Gen kèk fwa gen nèg bout tab yo reyini avèk byè a, boutèy byè a. Epi yo di w, menm Labib di ou ka pran un peu de vin. Enben, finalman, pran yon dwoum nèt ou fini. Konprann? Kite m fè w konnen ke ven la, Li pa gen anyen pou l wè avèk alkòl di. Li se yon alkòl, si l gen alkòl ladan l, li fèb. E rezon an, se pou les fréquentes indispositions de Timothée. Mentnan, ann fè w imajine yon bagay. Ou pastè. Epi tout jounen w ap endispoze legliz la. Kòman w santi w? Kòman w t ap santi w? Se pa yon bagay imilyan li ye? Hein? Bagay ki imilyan li ye. Pou w pastè, epi tout jounen w ap endispoze. Ou nan reyinyon lidè, ou endispoze. Ou nan reyinyon endispoze. Se yon bagay ki jenan anpil. M pa ka imajine tou pou lapòt Pòl, ki konn Timote renmen endispoze, pou l pa mirakilezman geri Timote. Valè moun Pòl geri, epi l pa geri Timote? Hein? E Pòl li menm li te gen maladi pa l, Pòl pa t janm geri. Sa pa rive paske kouto pa grate manch li, paske nan levanjil, kouto grate manch li. Men sa rive paske anpil lidè, anpil moun k ap sèvi Bondye yo, Bondye kite yon bagay ki pou fè nou pa alèz. Bondye kite yon feblès nan nou. La pa vre? Bondye kite yon feblès nan nou. Yon bagay ki pou fè ke nou pa ka taye zèl nou jan n ta vle. Nou pa ka ouvri kò nou jan n ta vle. Pa egzanp, ou pastè, epi ou manke yon je. Èske w la? Ou t ap anvi de je, men Bondye ba w yon sèl grenn nan. Epi, gen kèk vye fidèl ki anraje, ou wè m di w la, nenpòt lè w ta fè yon ti pale avè yo, kò la kò kon je. Èske w santi w piti? Se yon feblès. Yon bagay ki pou fè w manke alèz. Dezyèm bagay, pastè yon je a, li miyò l bon? Gen pastè ki avèg nèt tou de je. Tou de je kounye a, pou w deplase, ou depann de moun nèt. Gade ou mèt gen bèl vwa, ou konn preche jan w vle, lefètke w avèg, ou santi w limite, ou pa alèz. Bondye konn kite sèvitè l yo avèk yon seri de malèz konsa, jis pou kenbe yo nan yon sitiyasyon jenant. Pa egzanp, ou konn wè pastè la, li kanpe la, epi vant li rive la. Konprann? Men gwosè papa vant lan. Sentiwon nèg sa yo se voye pou voye fè yo. Konprann? Lè nèg pou nèg sa antre nan yon machin, se goumen. Ou mèt kwè m, ou jennen, ou pa alèz. M gon pastè t zanmi m, li di mwen, Pastè Salonique, m fè plizyè operasyon wi. M fè dyèt, tout sa yo di m fè nèt, m fè pou m ka diminye sou pwa m, on bal pa pati. Èske w la? Sa se sitiyasyon jenant pa l la sa. Pandan ke yon lòt se men gwosè vant li, epi yon lòt menm, li fò s on bale. On dirè ke ou ka pèse l avèk yon pikan. Si w fè fou, l ap tonbe. E moun sa a, li pran medikaman, li pran vitamin, li pran sesi, pou l wè si l ka sanble yon jan bwèt. Gen lòt, se maladif. Timote te konn ap endispoze. Genyen se tansyon, se sik, se sesi, se sela. Chak jou yo gen yon bagay ki pa lakay, ki pa alèz lakay yo. E moun sa yo ki chak jou gen yon bagay pa alèz lakay yo, yo gen yon jèn. Kèkfwa se moun ki pwòch yo pou yo fè w konnen ki kantite maladi y ap goumen avè l. Gen nan lòt, se pye yo pa genyen, oubyen yon bra yo pa genyen. Gen youn konnen l pa gen ni bra ni pye. Nick Vujicic. Li pa gen anyen. Pote pou yo pote l pou l al nenpòt kote. E misye se te pitit yon pastè ki vini yon homme de Dieu k ap bay konferans atravè le monde entier. Li di w li pran anpil lanne avan l aksepte tèt li konsa. E l di w li pa ka tann kilè pou l rive nan syèl la, pou l wè l gen pye pou l kenbe. Èske la? Youn nan gwo otè ki genyen nan liv chan an, konprann, sè ki chante, M a va wè li, m a konnen li, lè m a kanpe bò kote Jezi Kris. Fanny Crosby, poukisa, lè l di m a va wè li, Fanny avèg. Fanny di l pa ka tann kilè pou l rive nan syèl la pou l wè Jezi l la, pou l gade l, paske li t ap renmen lè je l ouvri, premye moun pou l wè se Jezi. Èske w la? Gen nan sèvitè w yo ki grandi nan fanmi monoparantal, san papa. Nou sonje frè Telò? Se lè l fin granmoun, papa l ap rele l di Telò l ap ba l batistè. Telò di non, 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 Bondye fin regle pwoblèm sa pou. Èske w la? Pou w grandi, konprann, san papa, se pa ti feblès ou gen lakay ou non. Si w konn ap esplike w bagay bòpè, sesi, sela, konprann? Ann gad David. Gwo David. Poutan David se pitit degouden. David pa t pitit madan marye. Se nan yon ti pye chap David fè. Ou konprann? Sa rete yon feblès, yon bagay imilyan lakay David. E David pita al tonbe nan adiltè avèk Batcheba, l al touye Iri. Pwoblèm. Mes chers frères et sœurs, se ra pou ta rankontre yon sèvitè de Dye ki pa gen pyès feblès. Chak gen yon bagay. Gen ladan yo ki dwa marye, madanm yo gen yon pwoblèm. Oubyen yo menm yo gen yon pwoblèm. Gen ladan yo, yo pa ka fè pitit. Yo gen tout mwayen nèt ki genyen pou yo ta okipe pitit, yo pa ka fè pitit. Chak gen yon pwoblèm. Tanto pwoblèm nan, nan ka Pòl la, Letènèl di ke li bay yon denmon djòb pou rann Pòl jan Pòl ye a, dekwa pou ògèy pa fini a Pòl. Epi l di Pòl, ma grâce te suffit. Pòl, wi. Pòl gen yon echad. Mes chers amis, kit jèn nan se yon jèn fizik, kit se yon jèn espirityèl, anpil nan sèvitè de Dye yo gen feblès. E nan ka Timote a, se te endispozisyon, e lapot Pòl mande Timote pou l pa bwè sèlman dlo, pou ke li pran yon ti diven, yon ti ji rezen pou kesyon lestomak li a. Men se pa yon bagay ki ban nou dwa pou n al kage alkòl, al touye tèt nou nan alkòl, epi ap di Labib di. Vèsè 24, lapot Pòl di, Les péchés de certains hommes sont manifestes, même avant qu'on les juge, tandis que chez d'autres, ils ne se découvrent que dans la suite. Pòl di gen de moun k ap fè yon bagay ki mal, lidè, pa egzanp, sa yo fè a, li fè eskandal, tout moun konnen l. Anvan menm yo jije moun nan, anvan menm yo jije swa devan komite oubyen devan tribinal, tout moun gentan konn koze a. Men li di gen ladan yo tou, se an kachèt bagay la ye, se pa lasuit moun ap vin konnen l. Li di tou, menm jan tou, bòn zèv yo manifès. Men li di tou, gen yon seri de bòn zèv, se pa lasuit yo vin konnen l. Men yon fè sèten, to ou ta, l ap deyò. Yon bagay ki fè pè. E se sa k fè ke fò n toujou mande Bondye pou l chape n, pou l ede n, pou ke feblès pa nou an, li ban nou viktwa sou li, paske chak moun nèt gen youn. Frè m ak sè m yo, nou rive nan kanmenm nan vèsè 25 lan, menm si nou kouri jodi a. Men nou vle pou sonje ke lapot Pòl, li vle vèv yo, alò li vle pou nou okipe fanmi nou dabò. Li vle pou nou okipe fanmi nou. Li bay kondisyon pou yon vèv se vèv tout bon vre. E li tou, li pale n kòman nou dwe trete ansyen yo. Pou nou okipe yo, pou nou pran swen yo. Men pou nou pa pran akizasyon ke moun pote sou yo fasil fasil, men fò n gen de ou twa temwen. E l mande tou, si youn ladan yo fè yon bagay ki mal, pou nou reprimande l, sitou devan lèzotre lidè, pou ke lòt lidè yo tou pou yo pran leson, pou yo kapab gen krent. E antanke dèzòm de Dye, antanke dè fanm de Dye, djòb Bondye ban nou fè a, an nou fè l san achte je. Se pa pou n jije yon moun selon siyati, selon nivo detid, selon kont an bank, etsetera. Men pou n trete tout moun byen. E l te di Timote, pa al ni fè enpozisyon dè men pou restorasyon, Oubyen enpozisyon dè men pou òdinasyon avèk presipitasyon, fòk ou konnen moun nan byen avan w fè sa. E li te di Timote pa bwè sèlman dlo, paske kesyon maladi ou genyen, endispozisyon an, ji rezen ap ede w, bwè l pito. E sa te pèmèt mwen pale nou de feblès anpil lidè genyen. Gen ladan se feblès fizik, gen ladan se feblès espirityèl. Men feblès ki fè w jennen kanmenm. Men feblès tou ki konn fè moun, ki fè nou menm lidè, nou konn mwens zele, mwens prè pou n kase tèt, mwens prè pou n kloure. Paske nou rekonèt tou nou menm nou gen yon feblès. Ke Bondye kapab ede nou pou nou viv pou li. Dekwa, to ou ta, se bòn zèv nou yo deyò, se pa movèz aksyon nou deyò. Ann fèmen zye. Seigneur Dieu, merci pour ton peuple ke ou mete devan nou pou nou okipe pou ou. Djòb la di, li konplèks. Men ede nou, Papa, souple, a fè travay ou a pour la gloire de ton nom. Seigneur, ede nou a sansib pou mouton yo. Ede nou a wè byennèt yo an vi tout tan. E Seigneur, tanpri, si Timothée se te frekant endispozisyon, ou te gen solisyon pou li. Nou menm pa nou yo, vin ak solisyon pou nou tou. Beni legliz ou a, beni chak entènot. Nou mande w gras sa yo, o non de Jezi.